Donk, fort de tout cela, nou di ke fòk dyalòg nasyonal la fèt, paske le règne de Martelly, c'est la fin de tout système politique. Se sa. Le règne de Martelly, c'est l'expression de l'effondrement moral de cette nation. Le règne de Martelly, c'est l'expression la plus concrète du banditisme légal ke li menm li pwone. Ou konnen jodi a, pou sibtiti la Okay, fòk ou achte djòb la. Nou te konn sa. Nou te konn sa. Non, pifò sibtiti la achte djòb la. Se pa bagay voye monte non, bagay m gentan ankete sou li. Nan men kiyès? Achte ak lajan. Ou achte. Nan men kiyès? Le commissaire du gouvernement ou wè k poko ranplase la, daprè dènye enfòmasyon m gen, gen nèg dosye yo fin fèt, yo di men ou poko peye. Kisa yo peye a? Epi lajan pou gen djòb la. Konbyen kòb sibtiti sa yo peye? Non, yo chak moun gen pri pa yo. Kiyès ki resevwa kòb sa? Non, gen moun nan paleman an ki vann djòb. Antre konbyen e konbyen yo? Non, yo pa banm chif la. Men, gen komisè de polis ki t ap plenyen de fonksyonman de pakè, epi gen sibtiti ki fèt ak achte djòb, li di atansyon, mwen m achte djòb mwen. Se pa konsa yon nonm ap libere paske yo ba w yon papye. Fò w met kòb deyò pou libere. E gen sibtiti, gen komisè ki gen ti avoka pa yo apa ki pou regle bagay sa yo. Sa vle di se pa paske ou antò, men non, fò w gen kòb. E nan sa n rive la, nan lajistis la. Donk djòb komisè gouvènman Okay la yo t ap di pou Gabriel Fortuné, e pa vre. Si w al nan bichèt Kwabosal, w ap jwenn li alavant. W ap jwenn li alavant nan bichèt Kwabosal. Nan bichèt, nan palè, nan primati, nan palman. W ap jwenn li alavant. Donk fòk ou gen de twa depite pou peye pou vin komisè gouvènman, epi kounye a lè w rive isi, w ap ransone popilasyon an. Se jistis k ap vann Okay la? Wi, pou bay li. Donk sa vle di nou pa nan anyen. Bon, mentnan dènye pwen an, se la kesyon ekonomik e sosyal. Jodi a, mas pèp la te fini nèt depi kèlke tan, men jodi a, sa nou rele klas mwayèn nan, moun ki nan mitan yo, yo pa kab viv. Moun ki nan mitan yo pa kab manje yon fwa pa jou, non. Ò, sa k fè w nan mitan, se lè omwen kesyon lwaye a te rezoud, sa vle di ou peye kay ou. De, kesyon manje a rezoud, kesyon timoun yo k al lekòl li rezoud. E lè sa, ou nan mitan. Men pa gen mitan ankò. Rejim sa fini avèk afè mitan an. Ou jwenn yon ti minorite anwo, pa gen boujwazi tou non ankò non. Ou jwenn de machann, gwo machann, ti machann. Ou konprann? Gwo machann, ti machann. Men ti machann nan kounye a pa menm gen konsomasyon, li pa kab peye. Gwo machann nan tou, li menm, sa l fè, li gen kontwòl dwàn nan. Ou sonje mesye Mateli yo, mesye Smith yo t ap bay kat pou yon seri de nèg pa yo rantre jan w vle nan dwàn, ou dedwane w, fè sa w vle, tout kalite trafik. Bon, lòt jou nou wè zam, kòman zam nèg yo, yo kòmande. Yon nonm ki nan kidnaping, yo jwenn zam sa lakay li. Nonm sa ki sa l ye pou prezidan, patnè li, se li yo menm nèg sa k bay manje nan palè nasyonal. Donk zam gouvènman an kòmande, Lamòt kòmande, yo jwenn nan zam sa yo lakay miche. E Sonson, yon nonm rele Sonson la familia. Depi w tande non sa yo, ou konprann se non tchòbòl yo ye. Donk se nan sa nou ye la jodi a. Se te zanmi mizisyen l oubyen? Non zanmi, alò Mateli gen de lè l di laverite, ou konnen. Kou swit.